Tada! Bicha, yè swa a 11 è, avèk ki moun ou t ap tèks la? Hier soir, 11 heures, personne. Bicha, ou wè telefòn sa? Se telefòn a Sizèt. Mesaj sa, yè swa a 11 è, ou voye ba Sizèt. Ti nyès an nan. Men i pote telefòn nan ban m, men ki mesaj ou voye ba l. Voye foto san rad pou mwen cheri. Bicha, sa sa vle di? Gade Bicha pa nan sa ke m tande. Gade m ap pale ak Bicha, Bicha ap pase m nan tenten. Chérie, tu me touilles frèt. Bicha, m ba w 3 segond pou defann ou. San sa m ap flanke w deyò nan kay la. Oh chérie, m pa menm bezwen defann tèt mwen ankò. Tu me connais très bien, pa vre? Lè m t ap file w, m voye kenpòt 200 lèt pou ou, pa vre? M te konn ekri w anpil. Talè, ban m gade yon bagay. Ban m wè. Ou wè sa sanble ak ekriti m? Non, m apèn fè sa la wi cheri. Men wi. Tande, e nou still pral nan bal la dimanch lan? Non, m ap achte tikè. Non, m ap achte tikè yo kounye a. Men wi. Alright love. Bye babe. Dread. What's up? Tout bagay sa dwe mache la kounye a. Oh! Tande, weekend nan la, m pral sinema e m pral nan bal. Pandan w di sa, m te gen randevou avèk Johanne la. Ban m ba l bri pou m konnen sa k pase. Hey, text li man. Hi, chérie. I love you. Kilè n ap wè cheri m anvi wè w anpil. Ou kwè w konnen jan m damou se ou ki tout mwen amour. Genlè touch klavye telefòn ou an gen pwoblèm paske m wè se LOL sèlman w ap reponn. Non serye wi sil gen pwoblèm ou mèt dim bebe map voye yon iPhone pou ou. Lol. Yeah. Oh yeah. Oh yeah. M pral leve lepè a la. Mont katye m te wè nan magazen maten an, se lepè a m pral bay bil la wi. A monchè ale m a rele w ankò, rakwoche, rakwoche. Hi, my poupée. Alo, papi? Yeah. Kòman w ye cheri? Sa w ap fè la papi? Non, la m nan dezyèm sikisal jaden an, m ap rache kèk zèb, m ap pral plante mayi a. Bèl rekòt. Ou manje deja boo? Non, m poko manje non, w ap ban m manje? Ah bon? Se domaj. Ah, e domaj. Ok. E kòman m ka inde w? Papi, yon bagay m t ap mande w la wi silteplè. On mont katye m te wè nan magazen maten an. M ta renmen pou achte l mwen, silteplè. Ah, ok. E konbyen kòb l ap koute? Li pa anpil non, cheri. 22 500 US sèlman. Ah, 22 500 dola US sèlman. Men, jan w pale a, se pa yon katye sèlman non w bezwen achte. Se tout yon vil nèt ou bezwen achte. Oh! Met ponpye ladan, tande. Gade Salmanaza, hein, mesye. Zòt kite m rache w, tande. Ouh. M di w p ap soti pou ale nan makèt la, ou pa prale jodi a. M pa konprann ou. Kijan m p ap soti a? M ret avè w isi a, Bicha. Sa w gon cho pou soti lannuit lan konsa? Se 7 è diswa l ye, se la nan makèt la m di w m ap rive wi. Enben m ret avè w isi a vre Bicha. Jan yo di a m ret avè w isi an, pou 7 è diswa m bezwen al la nan yon makèt w ap di m p ap soti. Pale m byen, ou gon randevou? Ou m di w m pa fè w konfyans. Se menm ap kenbe ak w. Epi kite mele m ou pa fè m konfyans lan tou. Mwen menm m te fè w konfyans tou. Poukisa se paske m granmoun nan ou toujou gon soti leswa pou w ap fè? Kounye a la se yon zen w ap chache pou granmesi. Depi m maten w chita isi a la se sou zen w chita. Mwen menm m di w m p ap dòmi nan kay la san m pa al nan makèt la. M bezwen bagay yo m pral achte a fò m al nan makèt la. Enpe de respè pou m ra! Medam yo di pou m kite w lontan. Paske w sanlè, ou sanlè ban m on antrav nan Miami. Tout bagay s on diskisyon, tout bagay s on joure, tout bagay s on pale anpil avè w. Gade dimanch lan la se lopital m oblije kouri avè w a on koze tansyon tèlman w nan on diskisyon san sans. M di w se la nan makèt la m ap rive. Ou pa prale avè m e w pa vle m ale pou kò m. M pa konprann ou toujou nan on koze jalouzi, jalouzi, jalouzi. M di w p ap soti, w p ap fè on pa! Enben m bezwen wè sa. M bezwen wè si m p ap soti. Ou pa ka fè moun makèt yo vin la? Ou pa ka rele yo? Moun Walmart yo? Oh oh. Men m santi m pa byen la wi nan bagay sa. M di w ou p ap soti! Woy! Woy, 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 m pa gen, m pa gen, m pa gen! Woy! Ou oke, granmoun, Bicha, Bicha, ou oke? Men sa m ap pale a wi, men sa m ap pale a. Depi m maten s on diskisyon, men ni, kounye a men w tonbe. Mezanmi! Sa m pral fè? Sa m pral fè? Bicha! Bicha! Gad de koze pou mwen, Senyè. Sa m pral fè la, Jezi? Gade de zen! Gad nan kisa Bicha lage m nan Miami non, Senyè. Bicha! Bicha! E sa m ap di la wi, granmoun nan pa vle pran medikaman ni, tout jounen l sou zen. Men li, men l mouri. Bon m gentan pa bon la wi. Ooh, m pa menm ka respire. Bicha! Bicha pitit, leve non! Bicha! Oh, Bondye! Gade, si m konnen m pa okipe granmoun nan, Senyè, gad poukisa granmoun nan al pèdi lavi l la non. Bicha pitit! Bicha! Ou wè m pa kapab, Bicha! Oh! Senyè! M ap mouri, Bondye, sa m ap fè? Sa pou m fè la? Sa pou m fè la, Jezi? Ki moun pou m rele? Ki moun gen la pou m rele? M pa ka rele polis. Y ap resi mare m. Y ap di e mwen k touye granmoun nan. Bicha, sa w fè m la, Bicha? M pa kapab, Bondye, m pa kapab. Gade koze mwen. Nan kisa m pran la, Seyè? Men granmoun nan tchwe tèt li sou kont mwen. Mezanmi! Granmoun nan gen nenpòt mwa l pa pran medikaman tansyon l Jezi! Bicha pitit, ou pa ta fè m sa Bicha. Pa nan moman sa yo Bicha, m pa kapab. M p ap kapab. Ban m rele vwazen an m wè si l a ede m Bondye. M p ap kapab. Vwazen! M nan pwoblèm, m nan pwoblèm pitit, m nan pwoblèm. Oh! Epa Bicha la. Ooh! Depi 3 zè nèg la leve on zen avè m poutèt la nan makèt la m prale m met on ti bout kolan on bagy li fè m konnen m pa pral nan makèt. Oh wi, li leve joure avè m la. Wi l gen nenpòt mwa l pa pran medikaman tansyon. Non jan l tonbe a se mouri frèt vwazen. Lè m di w sa m pa ka rele polis pase y ap mare m. Wi tout jounen nou nan diskisyon men sèt fwa si l mouri vwazen. Li mouri. Non m pa rele polis yet non. M pè pou yo pa di e mwen k touye granmoun nan. Ou lwen la a? Enben oke vwazen vin non vin pote m sekou m pa kapab m ap tann ou. Ebyen oke vwazen m ap tann ou. Mezanmi gad on pwoblèm pou mwen Jezi. Gad nan kisa m pran Bondye. Gad pwoblèm mwen, Bicha. Woy! M p ap kapab. Granmoun nan, granmoun nan mouri nan men m la wi. Woy! M p ap kapab, m p ap kapab. Woy! Pito m pa t okipe mesye a m te bay makèt la vag. Lè l al travay demen maten, m ta ale. Woy! M nan pwoblèm, m nan pwoblèm, m nan pwoblèm. Humm. Epa vwazen an pa janm vini Jezi. Woy li genlè te lwen la humm. Koze pa pou nou. Men bagay yo pa dous non pou madan Bicha. Madan Bicha ap fè lè 100 pa. Madan Bicha pa konn ki sen pou l ta rele. Li panike. Tèt li cho. Granmoun nan rèd atè a. Sa k pi rèd la, li poko ka wè vwazen. Kè l ap sote. An nou pran ti chèz ba nou pou nou swiv. Gade aktyalite, kòman madan Bicha ap sòti. Hehe. Gad pwoblèm mwen non nan Miami. Mezanmi! Vwazin! Men pwoblèm mwen vwazen, men ni. Vwazin, ou tiye granmoun nan? Oh! E pa mwen k tiye l. Depi 3 zè jan m di w la, nèg la leve yon diskisyon avè m poutèt m pral la nan makèt la. Salye l gen nenpòt mwa l pa pran medikaman tansyon an vwazen. Men nan ki pwoblèm Bicha mete m nan Miami. Men i konnen i t sipoze pran medikaman wi anplis ou vwazin ou pa ka nan fè e granmoun nan fache konsa. Oh! M pa t konn si l t ap tou mouri frèt. E poukisa w pa rele polis se mwen w rele vwazin? Men vwazen m pa ka rele polis, si m rele polis y ap di se mwen k touye l. At least se mwen avè l sèlman k te la, kounya w la vwazen lè polis yo vini w ap tou sèvi m temwen w ap di m pa t gen anyen a lepè a. Vwazin, ou konnen nan rèv mwen, tout rèv mwen, se pou yon jou pou m ateri anndan kay granmoun nan, pou mwen menm k ap mete sik sou mwen, mwen avè w k ap tchoulay sou nan kay sa. So menm nan lanmò granmoun nan w bezwen pou m twonpe granmoun nan vwazin? Men vwazin se pou mwen ye kounya. Si nou fè yon ti tchoulay sa p ap deranje vwazin. Ah vwazin, nou pa ka fè sa, menm nan lanmò granmoun nan pou m ap twonpe l tou. M pa gen kouraj pou m fè sa anplis de sa pa menm gen pwoteksyon anndan isi a menm. Oh se vre vwazin. Men m kap gentan kouraj eh ki chèche pwoteksyon vwazin. Wè jis la fè w tounen. Tout sa pa bezwen frè m. Okontrè menm, si w gade nan tiwa sa la, w ap jwenn kapòt. Byen tente, granmoun nan pa moute. Lè l fini pitit, fè kòmsi m s on machann, kòmsi w achte kredi nan men m epi l ap peye. Nou pa fè granmoun nan depanse. Pa fè ti bon e konsa yo ye depi yo wè moun y ap depanse kòb. Nou pral fè gwo diskisyon. Kot sa la nou pa ka Men pitit, men, men. Gade, gade, e, degaje w ban m kòb mwen madanm, ban m kòb mwen, ban m kòb mwen limena. Hi baby. Anfen, anfen, anfen. Kouman e sal w ap sal kò w la? Ah. E manje. Oh cheri ou pot manje a mwen papi. E pa pou sa w pran l. E pou manje w pran l. E ki endividi sa? M pa konnen non. Cheri banm di w m pa ka ret ankò. Ou genlè pa wè pye m. Pye m fin blanch nan mache vin dèyè kòb nan men w. Pye m fin blanch nan vin dèyè kòb nan men w. E kounya w chwazi pou vin mete m cho pou kòb? Ou pa t sonje w te nan benyen chyen mwen te konn ede w? M pa wè poukisa w a granmoun sa. Granmoun nan pa gen kòb, li pa gen andirans. Poukisa w ansanm avè l la? Men w sonje lè w t ap drive mwen te konn ap ede w? Anben e pa m pran yon granmoun k ap itil mwen? Ou pran yon granmoun k ap itil ou, nan kisa l ap itil ou la? Nan kisa l ap itil ou la? Ou pa bezwen achte rad met sou ou, vant ou plen chak jou. Gade kòmè ou mèt ban mwen. Hey talò! Ki tralalay sa devan vye bout kay m lwe a? Granmoun m pap pale avè w, m pa annafè, si w pat vle m vin la ou ta peye dèt madanm ou. Li dwe m, dwe madanm ou dwe m, madanm ou dwe m. An wè jan w vin kanpe la w ap joure m pou kòb. M pa gen, m pa annafè avè granmoun ou pa gen mwen manje l ba w pa gen plis. Ale pran lenn nan mwen tanpri al W ap tann mwen wi. Madanm, al pran lenn nan mwen. Mwen pral pran vye lenn ou an ba ou. Yè m ba w l ou poko peye m li. Rès bagay yo pap ka fin peye m yo, ou mèt pran dra. Kòm e yè m ba w l poko sèvi avè l. Pran mwen, por favor. Pran mwen. W ap tann lè m ka peye w la pou m peye w? Pran dra mwen silvouplè. Pran dra pou ou. Kòm e yè m ba w l poko sèvi avè l. Ey, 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 mesye, mesye, m pa de sa m pa konnen w. Pran mwen tanpri. Se papi m li ye. Ah, papi w li ye. Vòlè de vèldèd. Pran mwen, pran mwen silvouplè. Remèt li lenn. Wi, pran mwen tanpri. M pa konnen w mesye. Pran mwen tanpri. Anpi e mesye oubyen madanm sa w ye a, kòman w fè se la w vin fè tralalay la? Men vye bagay pa nan Ok, mèsi. Pa menm bon an menm. Vye bagay plen yon plen nan pye m, plen yon plen nan pye m, ban mwen akrena. Plen yon plen, ban m kòb la. Ki kòb li ye la? Tande, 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 ki kòb sa? Mesye, mesye, tanpri, m pa adrese ansanm avè w, m ap pale a dam. Èske avè w m pale? Èske m konnen w? Ou dwe madam nan? Wi, papi. Sa w achte nan men? Cheri, de twa grenn kilòt, de twa pantalon, k ap vann sot Panama avè yo pa menm gen non menm. Fò ta di yo pa gen non. Bon, ok, ok, talè, talè. Combien tu la dois? Ou engra. Konbyen kòb m dwe w? Ou pa ka ta, ou pa ta ka sonje paske kilòt ou genyen yo pa konn konbyen yo ye. Ann ale m pral fè règleman avè w. Ou pa ta ka sonje paske 7 grenn kilòt ou genyen. Ou pa ka sonje. Konbyen kòb l ap mande? 500 dola pou l mande l, granmoun nan gen kòb li pa vle debouse l. Non, 400 dola pou di pitit l ap konprann ou. Non, 500. Granmoun nan gen kòb, li gen bagay nan men l wi. Li gen bagay nan men l men 400 dola premye bil w ap bay yon moun ou pa ka ba l. Anben ok, n ap mande l 400. Wi. Mache mwen pitit, mache, mache, mache. Oh, fò tann mwen, e pa fè bagay pou sa non monchè. Eskize mwen. M bezwen ale, fè rapid, fè rapid, m bezwen ale, m bezwen ale. M pa konprann non, w ap tann mwen e mwen k ap peye w. Konbyen kòb ou dwe? 400 dola, 400 dola, 400 dola, madam nan. Li t ap plis m pran sa nan men, nan men. Wi, m remèt li Ah, li desann 400. Wi, 400 dola. Enben, pa gen pwoblèm. Epi olye de 400 dola, kòb la e 500 dola l ye. Ok, fò nou konn sonje. Fò nou konn byen fè bagay yo. W ap touche kanmenm, se pa moun ki dwe di. L ap peye w. Oh! Mezanmi Jeff, hey, m genlè pèdi ni sak ni krab. Non, a son omò w pèdi la. Hey! M pa janm sezi konsa. M te di w granmoun sa yo. Pwoblèm wi nèg okap e pa nèg ki di la nou menm bous lan pat ka sòti. Kòman w ye? Tout bagay anfòm pou ou? Yeah. Yeah pitit, ban m pale ansanm avè w. Yeah, Bondye ban mwen nèg. Li ban mwen bon nèg ki pou la pou mwen nan tout sikonstans. Oh, nan tout sikonstans, menm si lanmò ladann tou? Yeah! Li di m ke li renmen m anpil, ke li prè pou l fè tout sakrifis pou mwen, pou l la pou mwen nan tout bagay. Antouka, m sur de nèg sa papa. Pa gen antouka, love pa m nan pa nan banm pawòl. Pafwa se bouch yo genyen wi. Yo vann ou, yo pa ba w papye. Antouka chè, se pa pa m nan. Nèg pa m nan prè pou l mouri pou mwen. E li menm pwomèt mwen ke l p ap kite anyen rive m. Antouka, m pa ka di w anyen, fè sa w vle. Fè chwa w pitit. Ebyen oke kòkòt. Twa pwen cheri, twa pwen. Twa pwen. Men basket monchè. Yes. E ti mesye talè, pandan n ap gade basket lan la, m ap tou ban nou yon nouvèl. E nou sonje ti kòmè e sa m take la. Silfiz. Silfiz. Bon pou depi Silfiz kite w Bicha. Wi, kite men tande. Talè a la m sot nan klinik lan. Talè, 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 talè. Talè. Sa toujou gon bagay. M tou rele l pou konprann koze a. La. Alo, Silfiz? E granmoun nan? Bicha, sispann anmède telefòn mwen. Poukisa tout malonèt sa manman? Ou pa wont? Ou wè m pa sou bon ankò. Cheri, yon ti foutbòl sou katye konsa, yon ti foutbòl sitwon, kounye a w ap met gwosè kranpon sa ladan. Sa m gentan gave w la? Bicha sispann anmède telefòn mwen! Enben tande non. Ou anmède kò w twòp Bicha. Enben tande, m byen kontan ou te di m ou kite m wi. M sonje w te gon mennaj ou di m konsa ke ki te pare pou pran bal pou ou. Kounye a m jwenn yon nèg ki pa menm jan ansanm avè w. Li pa nan banm manti. Li di m li prè pou l mouri pou mwen, bagay ou pa t ap janm di. Enben vwala, se pou sa menm rele w la. Kòman se pou sa w rele m nan? De ki prevyen? Enben, pandan w di li ka pran bal pou ou a, ban m di w yon bagay. Enben, m sot nan klinik lan la, m t ale pou m al pran vaksen. Pou misye pran ti piki vaksen, se pa de li te non. Sa w tande a la, se doktè a ki kenbe l, plis de enfimyè. Gade, plis 4 ajan sekirite lopital la. Menm malad ki te nan lòt sal oblije desann kabann, yo geri pa fòs pou yo vin ede kenbe misye pou l pran yon ti piki. Bon, gon kote menm doktè a oblije rele 911, li rele polis. Gade, se tout pwisant polis la nèt ki debake pou yo kenbe misye. Men nèg m tande ki ka pran bal pou ou a wi. Menm yon ti piki li pa ka pran, tande. Bon, kòman nou fè renmen manti konsa? Ey, talè, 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 talè. Depi nou jwenn manti, nou dous, hein? Enben, gade, mwen, gade, mwen m p ap ba w manti, cheri. M ap ba w verite, tande? Ok, e pa manti non. M ap ba w verite, hein? Enben, gade, Boul loto demen si Dye ve a m genyen l tande 4 milyon dola. Li renmen manti twòp. Lè w genyen wa ban m pa m tande. Mèsi. Mesye, lòtrejou, m ale kote, m ale kote Magdi a, may, may non, may non Biya. Mesye, se wonfle m wonfle piti a. Men nou, nou pa t vini, pa vre? Li sanwont. Mesye, m pa tande bicha ap di la, mesye, e pa vre non men. Solèy chak jou l ap pèdi wi. Fo lajan pou nou fè. M di w, chak boul biya m bay se kaw, se kaw. M tèlman genyen m vag. E goudou goudou t ap fè? Ah, tranble, tranble konprime. Sa misye ap bwè la? Ah non, m ap bwè, non, sa e kleren. Misye gentan sou mesye. Kleren pa m. E la misye gentan sou wi. Kleren klè. That's my kleren espesyal, you know what I'm saying? Yeah, ou konnen m pral, m pral drav. Aprè, aswè m ap travay lannwit. M ap travay lannwit. E, di m non mesye, sa n ap fè pou ikenn k ap vini an? Mesye, gad yon bagay mesye, pou la premyè fwa m wè yon granmoun nan mitan nou konsa wi men. Ey, jenn gason w ye? Oh, bon m di w, bon ou ap pale m de jenn gason, bon m poko mennen nou nan strip club. Bon m di w, sa rele monte poto. Oh. Ebyen. A vrè di Micha, janm wè w la, w ka bay 4 kanpe toujou? W ap pale de 4 kanpe. Bon, alaverite m pa ka bay 4 kanpe ankò, men m ka bay yon 3 pye edmi. Ey, talè mesye, talè. Gade, gade kiyès ki tèks mwen la, gade. Misye nan fanm sa toujou men. E tande, Ti Kalin, talè, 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 talè. Ban mwen sa l di a, gade. Tanpri papi, men m nan prizon an la, èske w ka mete m deyò sou bèl? Bèl pa kwè? E li konnen se pa anyen m fè ki twò grav. 5000 dola sèlman bèl a wout la ye. Mesye ou renmen fanm sa? Ti Kalin tou! Misye bliye Ti Kalin mesye. Ah Bicha, ou sanwont. Valè poto fanm sa ba ou. Jan fi sa maltretew Bicha. Ti Kalin wi. E pa Ti Kalin ki te mete w deyò. Oh oh. Ti Kalin mete m deyò, sa fè 1. M retounen li remete m deyò ankò, sa fè 2. Nou fin ekonsilye. Ti Kalin ale nan otèl ak on nèg. May bare Ti Kalin nan otèl la. I manke ban m kou, i manke fè nèg la ban m kou. Ah bon, li t ap pete fyèl ou. Bicha ou nan fanm sa toujou? Nan pran ki po? Bicha pa di m se manzè ou pral rele la menm. Manzè nan. Ah monchè. Ou sanwont anpil man. Ah, Jan l maltrete w. M ap pral jere. Ok. Alo Walky, what a gwan bway? Gade, èske w toujou ap travay nan prizon ki sou dezyèm avni an? Ah, ok, m byen kontan. Ah, ou ki chèf de pòs? Oh, bèl bagay. Men yon bagay m ap mande w, èske lè yon moun nan prizon, èske li ka gen katchapika sou li pou frennen moun? Non. Ok, m te konn sa. Men i ka gen bib nan men l? Wi, Salim konn sa wi. Ok, pou l etidye. Ok. Men èske yon moun ki nan prizon ka gen telefòn nan men l anndan selil la? Non? Ok, m byen kontan. Enben, ou wè kote w ap travay la, ale anndan yonn nan selil yo, w ap wè Ti Kalin. Wi, sa k t ap fè m pase mizè a. M tande li nan prizon, e I gon telefòn nan men l. Ok, sezi telefòn nan. Toutswit, oh, mèsi. Ebyen, sa ye, eh, an vin enstale pè a. Gade non, sa rele karma. Ban m kout peny. Yes, yes, sir. Cheri, kè kontan. M sot sou entènèt la la, gade non. M achte 2 biyè pou n ale nan cruise la. Wi, n ap pral nan bato a. Dat m te pwomèt ou sa. N ap pral pase 7 jou sou dlo. Sa w di m la, Lendi, si Dye vle. Lendi, bicha bonè konsa. Se lendi. Oh, oh. Wouyy. Lanmou sa ap resi mennen m nan cruise sa vre mesye. Fò m rele Jean Marc wi jan nèg sa jalou jezi jan nèg sa dwòl men bicha dim se lundi nap pati a. Mennaj mwen rele m. Oh, ou gon lòt fanm ankò baz? Madan Bicha, madan granmoun nan menn. Oh, mwen nan bwèl grès ou Bicha ap tiye w. Alo cheri. Hey babe. Yeah, ah, kounye a m annik just rete la pou kont mwen la, m rete m ap panse ansanm avè w. Se kòmsi ou te konnen se avè w m t ap panse cheri. Kòman w ye? Anfòm cheri, ban m di w, ah, m gen move nouvèl. Yeah. Granmoun nan achte tikè pou m ale nan cruise avè l demen lendi a wi. Non, non, ou p ap fè on pa. Pa gen bagay sa. Oh, non, ou p ap fè on pa. What you mean m pa prale? Non, depi m deside m fini paske se mwen ki nimewo 1, se mwen ki mèt. Ou konn jan Bicha dwòl, Bicha gentan peye tikè l epi pou m pa ale cheri. Li gentan fè tikè. Si l te bezwen fè tikè, nòmalman se mwen ki pou te bay otorizasyon. Se mwen ki nimewo 1. Non, si l potko achte tikè a, m t ap ba l on pawòl kòm abitid. Ok, w ap pale konsa. Mwen menm avè, mwen menm avèk Bicha, kiyès ou pi renmen? Cheri, ki koze ant mwen menm ak gran, ou menm ak granmoun kiyès m pi renmen? Ou konnen se ou m pi renmen deja. Ah, enben si se mwen w pi renmen, se mwen ki deside. San mwen menm, otorizasyon pa w, ou pa ka fè on pa. Dayè m di w, lendi, m ap annik bezwen w. But pa bliye granmoun nan se mari m li ye, m marye avè l. Sa pa regade m ke w te gen plizyè ma ane marye avèk yon granmoun, yon granmoun deja, yon granmoun nan pa menm ka ba w sèvis, se mwen k ap annik jere tout bagay, pa gen bagay sa. Ou pa fè on pa, no. E kisa m pral di Bicha la? M pa konn sa w pral di granmoun nan. Ah! Jean Marc, e sa m pa renmen avè w la cheri? Ke li te gen fè tikè ou pa? Èske w te mande m otorizasyon pou fè tikè? Non. Dayè, ou te sipoze fè l fè on tikè pou mwen tou. Si w te vle ale, ou t ap annik fè l fè on tikè pou mwen tou. Li t ap fè l pou ou, epi nou t ap annik al ansanm. Non, m pa dakò. Ou p ap fè on pa. Non. Se pa dat Bicha ap ofri m bagay kou sa non. Ke li te fè tikè, li pa fè tikè, w ap degaje w avèk granmoun nan, ou p ap fè on pa. Dayè, lendi, mwen bezwen l. Oke? Ah. Epi m fini. Dakò? Ale. Enben oke cheri, lè nou wè n a fin pale sa. Konnen sa w pral di, pa gen pwoblèm cheri. M ap wè sa m ka envante. Enben oke bye. Granmoun nan la. I love you baby. Bye. Bye. Bon, mennaj ou ye man. Fi ap sot sa mari l wap pase tout lòd sa yo man. Fiti, e sa k rele bon jènjan wi. Cheri, di yo konsa, lendi si Dye vle n ap prale nan bato a kanmenm, vle pa vle, lendi se jou pa m li ye! Anplis sa k pa kontan, y a fè sa yo vle! Lakou a pou nou de! Di yo sa! M tande! Ou renmen videyo w sot gade la? Enben, nou fè plizyè konsa wi, ke n ap lage de tanzantan pou ou. Si w poko abòne sou chanèl la, w ap klike sou link sa la. Anpi w ap abòne.